Zam a fe ki nan men bandi nan peyi a, zam a fe k ap touye pèp la, men kote ke yo soti, e men kijan ke yo rive nan peyi a. Des armes à haut calibre sofistike y ap trafike nan peyi a, ann Ayiti, e se yo menm ki rann sekirite nan peyi a vin deteryore rapidman. Sa vle di ke yo moutre nou men pwoblèm nan. Se zam sa yo. Dabò yo moutre n kote yo soti e yo di n kisa ke y ap fè. Yo deklare ke Ayiti ke n ap gade la a, li vin tounen yon transshipman pou dwòg, kokayin, kanabis. Yo rantre nan peyi a pa batiman, pa avyon, nan transpò piblik e nan prive. Osi, nan yon seri de lòt ti kote ke bagay sa yo ap antre. Jan, mete resous pou kapab souveye pò sa yo kote bagay sa yo ap antre. Elit nan peyi a se li menm ki kontwole pò sa yo. Si l kontwole pò sa yo, kisa ke l fè? Li peye Ayisyen an, oubyen li mete presyon sou lidè yo pou yo kapab lèse pò sa yo ouvè trè lib pou yo antre. E jodi an, m ap montre nou kisa k ap antre vrèman. Nòm. Se pa yon ti pwoblèm piti ke l ye. Li p ap ranje. Men yon lòt pwen. Avèk menm zam sa yo k antre a, geng kriminèl sa yo ki ame trè lou, yo target pò yo, highway yo, enfrastrikti ki kritik yo, dwàn yo, stasyon polis, tribinal, prizon, biznis avèk katye yo. Tout sa ke nou wè la yo, se rezilta de ladwann yo ki pa òganize, ki pa sekirize e ki lèse zam soti Ozetazini e nan Sendomeng pou yo antre nan peyi Dayiti. Donk, sa a se sous pwoblèm nan. Se sous ensekirite a, kote ke, akoz. Kote ke yo di, nou pa ka ranje l si ke etranje pa vin ranje l. Pou kapab akonpanye rapò sa, medam e mesye, Nasyonzini ban nou yon ilistrasyon. Yo montre n ke Lèzetazini, avèk lèzeta ki patisipe nan pwoblèm sa a, se la a ke zam sa yo akimile, yo desann nan Florid ki se manman penba distribisyon an, oubyen ki se sant de distribisyon an, ki se Sid Florid, Miami, Fort Lauderdale, Palm Beach, tout kote ke Ayisyen an li menm li ye an grann kantite, se li menm ki sant lan, sonje byen, grann kantite, se la ki sant lan. Sa kapab montre nou, medam e mesye, pwoblèm sa a se yon pwoblèm ayisyen, se kote plis Ayisyen an ye, se la ke zam yo soti an grann kantite. An nou gade pou nou wè. Zam sa yo, yo akimile lakay nan Miami, nan sid Florid. Lè yo fini, yo antre ann Ayiti e Sendomeng, menm jan ke rapò a li menm li di. Now, sonje byen, medam e mesye, mwen te montre n yon rezime ke Nasyonzini te bay. Li montre ke twa ka zam sa yo, avèk aminisyon, yo soti Ozetazini, yo pase pa Sendomeng e yo antre ann Ayiti. Now, an nou gade dènye paragraf la pou nou wè sa ke l di. Selon paragraf, selon rapò a, ekspè sa yo ki te fè etid sa a, kòman yo antre pou y al destabilize ti peyi Ayiti an. Ou kapab wè, zam sa yo k antre nan Sendomeng lan, yo pase, yo travèse fwontyè a, yo pase nan Dahabon, yo pase nan Beladè, yo pase nan Malpas, Pèdenal, e yo antre ann Ayiti. Pandan ke Zam ki soti nan Miami, Florida, oubyen nan tout peyi Ozetazini k al akimile nan Florid, yo vin antre ann Ayiti, e de la, yo epapiye patou nan peyi a, tankou Pòdepè, Pòtoprens, Lèkay, Jakmèl, Kap Ayisyen e tout kote ann Ayiti ke nou konnen jodi an la a, peyi a cho tankou dife.